Li ta bon pou minis jistis lan bay popilasyon an eksplikasyon sou kòman nèg ak zam fè atake palèdjistis nan dat ki te 10 jen 2022 a. Yo pote ale plis ke 7 machin pami yo 2 machin lapolis, 2 machin prive komisè gouvènman an, 2 machin pakè Pòtoprens, e machin avoka yo ak lòt materyèl ankò. Tout zak briganday sa yo mete an danje lavi majistra yo, lavi avoka yo, lavi polisye yo ak lavi jistisyab yo. Nan sans sa, n ap poze tèt nou kesyon, ki mobil zak dechoukay sa a ki fèt nan palè jistis Pòtoprens lan, lè nou konnen kantite moun ki nan prizon e ke swivi dosye moun sa yo ta dwe fèt? Sèlman, fòk palè jistis lan fonksyone. Fòk tribinal premye enstans pakè Pòtoprens lan fonksyone. Lè nou sonje kantite moun ki dwe parèt devan jij natirèl yo pou yo konnen sò yo, jan lalwa di. Se poutèt sa, nou menm nan UNILARED, Unité de lutte des avocats et des élites engagés, avèk platfòm avoka yo, n ap mande minis jistis lan, n ap mande otorite jidisyè yo, otorite jistis Pòtoprens yo, pou yo fè tout sa yo konnen prese prese, aske pou lajistis kontinye fonksyone lib e libè. Car la justice élève une nation, elle doit garantir l'ordre et l'harmonie du corps social. La justice a se transformer en un réseau de surveillance, de mise en observation d'une société dont chaque membre est potentiellement délinquant, comme a si bien dit le Sud-Africain Nelson Mandela, homme politique, pragmatique, droit, la vie et le sens de la conduite des affaires publiques devront faire école, c'est-à-dire qu'une vision qui ne s'accompagne pas d'action n'est qu'un rêve. Une action qui ne découle pas d'une vision est du temps perdu. Estrikti sa li pa vin sipliye ni ranplase òd avoka yo. Mentnan nou konnen òd avoka Pòtoprens lan ke m fè pati nou menm, e nou fè pati. Donk li gen pozisyon ke l pran pa rapò a kriz ki la depi 2017 k ap brase. Nou sonje le feu batonye Monferrier Dorval ki kantite lit ke l te fè e l te preveni bagay sa. Dakò? Li te menm fè yon entèvansyon, si m pa twonpe m, sou nan radyo Tele Metropole pou l te eksplike ke mentnan pèsonèl jidisyè la se de pèsonèl an kèlke sòt sivil ki pa gen misyon fòs piblik yo genyen pou pwoteje, kòm lapolis e sèvi, dakò, pwoteje vi e byen. Mentnan de se fèt, si gen yon atak de se jan ki fèt, k ap mete vi pèsonèl jidisyè la, asavwa komisè gouvèneman, jij, avoka, uisye, grefye e jistisyab, an kèlke sòt an danje. Mentnan, komisè gouvèneman e jij yo, yo pa gen mwayen pou yo repouse atak sa. E de se fèt, nou te wè jan sa fèt, kote ke te gen yon atak konsa. Mentnan, de se fèt, nou menm, nou pa la pou nou ranplase bawo yo. Nou pa la pou nou ranplase konsèy yo. Konsèy yo gen de pozisyon, sitou bawo Pòtoprens, sou ka sa a, li gen de pozisyon ke l pran, ke mwen m mache ladan l. Lè gen yon rezolisyon bawo a te pran pou l mande relokalize, donk, palè jistis la, nou demere ladan l. Mentnan, n ap tann an kèlke sòt ke pa gen posiblite pou komisè yo, ni jij yo desann anba al travay ankò. Dayè, nou pa san savwa ke non sèlman yo te pran machin prive kèk komisè, men yo pran biwo yo tou y ap vann yo nan sou Channmas. Donk se te bagay ki koni de tous, dakò? Mentnan, fòs piblik yo pa sekirize anba, donk kòman ou pral mande yon komisè gouvèneman aprè afwon sa pou l desann? Donk dayè menm si l ta desann, kote l pral travay? Alò, gen anpil sitwayen. Kiyès? Ou pa panse komisè gouvènman ta sipoze demisyone? Men demisyone pou kisa? Talè wi. Demisyone pou kisa? Komisè gouvèneman li pa, m sot di l se yon otorite sivil. Mentnan fò n fè yon diferans ant sa k rele lòdre piblik e lòdre sosyal. Komisè gouvèneman lalwa di li se le garant de l'ordre social. Li pa garan de lòdre piblik. Lòdre piblik l ap asire, lapè dan lòdre piblik la ka asire pa lapolis e lame. Se 2 enstitisyon sa yo ke lalwa mete, dakò, pou a asire la perenite de lòdre piblik. Alò ke lòdre sosyal, sa vle di kwa? Sosyete a se yon kontra an swa. Se kòmsi nou met tèt nou ansanm pou nou viv. Mentnan dè lò ke gen de endividi anndan sosyete a ki gen de konpòteman te ka di ki ale alankont de valè ke nou menm nou chwazi kòm sosyete, dakò, pou nou pwoteje. Pa egzanp, yon nèg ki vòlò, yon nèg ki tiye moun, etsetera. Komisè gouvèneman kòm otorite de pousuit, lalwa ba l misyon pou l konbat konpòteman sa yo. Dakò? Pou l sevi kont moun sa yo, sa vle di anklannche pousuit, mete aksyon piblik an mouvman kont yo menm. Dakò? Mentnan, de se fèt, al nan tribinal, pran konklizyon, mande pou kondane moun sa yo dèlò ke gen dè eleman de prèv ki, an kèlke sòt, milite kont yo. Se sa misyon komisè gouvèneman an. Komisè gouvèneman an, li pa gon misyon pou l mande lapolis, dayè li pa chèf lapolis administrativ. Chèf lapolis administrativ. Men pakè a kase plizyè fwa deja, li pa fè anyen. Men non, se pa li ki pou fè. Li gen otorite de iyerachik, ban m fini, li gen otorite iyerachik. Otorite iyerachik la, se le ministre de la justice. Mentnan, li dwe adrese rapò a otorite iyerachik la. Mentnan, otorite iyerachik la sipoze pran tèl mezi ke de dwa. Dayè, m sot di, le commissaire du gouvernement, li n'est pas le chef de la police administrative. Vi ke gang yo ap grennen kou djodjo nan sou tout teritwa nasyonal la, genyen. Mèt Jules Frantz. Ban m yon egzanp, ban m yon egzanp. Lè gwoup gang yo, se sa nou. Non, non, ki gang, ki gang, ki gang? Lè arete nèg ak zam yo, lajistis la relache yo. Men non, pa gen egzanp, li fèt. Nou pa nan egzanp. Gen moun ki te ka di kisa lajistis sa ye. Sa toujou ap plenyen wi chè mèt, li arete nèg ak zam epi lajistis ap relache yo anba tab. Ki lekti nou sou sa? Bon, Mèt Frantz, Mèt Frantz, Pa egzanp tankou tèt kale. Mèt Frantz a Mèt Molière pral pouswiv sa m pral di a, m pral fini mwen a seri dentèvansyon m yo paske m dwe al tribinal. Tande. Gon jargon ki toujou di ke lapolis arete, lajistis libere. Men se misyon lajistis pou l libere dèlò ke w vin devan yon jij. E menm nan ka sa a frè m, menm nan ka jodi a n ye la, ou parèt devan yon jij, jij la pa Bondye frè, ou parèt devan yon jij a yon dosye, dosye a vid, ou pa gen eleman de prèv pou w soutni fè ke w repwoche a moun nan, men tan l nòmal pou jij la, sa lalwa di l fè a, pou l libere. Paske koute, ou pa vin a jij, ou pa vin devan a jij la, devan jij la, a yon bandi an swa. Ou vin a yon moun. Men tan w vin a yon moun, ou repwoche l de fè. Li gon stati kanmenm, chè mèt. Ban m fini. Ou repwoche l de fè. Men tan lè w repwoche l fè, pa egzanp, ou di moun sa vòlè. Si w di moun sa vòlè, lalwa egzije kisa? Fòk gon eleman materyèl, sa vle di, objè, pa egzanp, ou ta di moun nan vòlè yon telefòn, fò w vin ak telefòn nan kòm eleman materyèl. M panse gen nan moun ki aprann dwa. Eleman materyèl la fò w vin avè l. Dakò? Mentnan, lè w vin ak eleman materyèl la, ou di men sa moun nan vòlè a, mentnan pral gen deba. Se apati de deba ou konvenk jij la, etsetera.